Salut à chaque fidèle abonné Konesans Zoom yo. Se toujou yon plezi a chak fwa nou gen opòtinite pou nou prezante w yon nouvo videyo. Jodi a nou pote yon videyo pou ou ki vrèman, vrèman enteresan. Nou konnen pandan moman yo la, peyi nou ap travèse yon peryòd ki vrèman difisil. Sitou ak kesyon kidnapin sa, kote menm doktè yo pa epanye, moun y ap touye, e manifestasyon pasi pala. E ansanm de bagay sa yo, yo gen kapasite pou yo devlope sa yo rele perèz kay anpil moun. Sa ki pral debouche sou sa yo rele strès la. Nan optik sa, jodi a nou pral prezante w 5 bagay ke strès gen pouvwa pou l devlope lakay ou. E a note ke, videyo sou strès sa, n ap prezante w li an plizyè etap. Jodi a nou pote 5 bagay pou ou, nan yon pwochen videyo, n ap pote plis bagay toujou. E n ap raple w sou chanèl sa, w ap jwenn yon videyo chak jou. Sa ki fè ke li enpòtan pou ou menm ki poko abòne avèk nou, tanpri fè sa. E nan Konesans Zoom, sante w ap toujou priyorite nou. Se sa k fè n ap toujou travay pou nou amelyore kondisyon sante w chak jou. N ap di w ret konekte, nou pral kòmanse. Strès la gen kapasite pou l afebli sistèm iminitè nou. Nou konnen ke kò nou dispoze yon ansanm de resous ki la pou pwoteje l. E lè ou strese, resous sa yo oblije la pou konbat ansanm de mesaj ke konsekans strès la ap delivre yo. Sa ki gentan bay sistèm iminitè a yon travay anplis. E si ou rete strese pandan lontan, sa ka fini pa afebli sistèm iminitè w. Nan videyo sa a, ou wè valè bagay ou aprann de strès, pa vre? Ebyen, nan lòt videyo a, nou pral jwenn plis toujou. Men, ou gon grenn ti travay ke w ka fè pou nou an retou, se pataje videyo sa. Pataje l pou plis moun ka okouran de kisa strès ka koze lakay yo. E ou menm k ap gade videyo sa ki poko abòne avèk nou, nou envite w, tanpri, abòne avèk nou. E aktive ti klòch la pou pa rate pyès nan videyo nou yo. N ap di mèsi avè w ki t ap gade videyo sa. Swete videyo sa te itil ou nan yon fason ou yon lòt. M ap lese n la, n ap rewè nan yon lòt videyo.